Donk, jodi a, So today, m pral pale avèk nou menm, I will talk to you, Ayisyen, Haitian people, atravè lemonn antye, all over the entire world, ki nan dyaspora here in diaspora e an Ayiti. and in Haiti. M ap melanje de lang, I will blend two languages konsa otorite so that the authorities ki Ozetazini yo kapab gon chans in the United States could have pou yo a chance konprann. to understand. E se sa k fè n ap fè l tou avèk tradiksyon. That's why we're also doing it with interpreter. When our forefathers broke the shackles of slavery in 1804, Lè zansèt nou yo te pete chenn esklavaj an 1804, they saw themselves leaving the house of servitude to step into the open plain of self-determination. Yo te wè tèt yo k ap soti nan plantasyon esklavaj pou yo antre nan yon monn kote yo te lib pou fè pwòp chwa pa yo. They envisioned themselves entering into a land Yo te anvizyone ke y ap antre nan yon tè of liberty, equality, and fraternity. de libète, egalite e fratènite. And I will add to it E m ap even adisyone prosperity. menm pwosperite. But 200 years later, Men 200 an pli ta, we find ourselves languishing in a wilderness of poverty, division, inequality, and oppression. Nou twouve n ap bat lakobat nan yon dezè, nan lamizè, divizyon, inegalite ak opresyon. And we are barred from our promised land. E nou pa menm janm rive nan tè pwomès la. So, like Israel of old, we have come today to break down the walls of Jericho and conquer our giants. Menm jan ak ansyen pèp Izrayèl la, nou vin mache jodi a pou nou kraze miray Jeriko e konkeri tout jeyan pou ki pèmèt pou nou pa janm rive nan tè pwomi nou an. Jodi a, Today, nou sòti nan diferan vil peyi d Ayiti, we have come from different cities of Haiti, nan diferan eta dèzetazini, from various states within the United States, nan diferan kapital nan kat kwen lemonn, from different countries in the world, pou nou ka mache tankou yon sèl pèp. so we can march as one people. Mach sa a, mach sa a, This march se yon senbòl inite ke nou dwe genyen pou nou kapab rantre nan eritaj nou, nan tè pwomès nou. This march is a symbol of the unity we must have for us to walk into our inheritance, which is the promised land that our forefathers dreamt of. Nou bezwen rann nou kont We need to realize ke nou pa sèlman yon peyi, that we're not simply a country, men nou se yon nasyon. but we are a nation. M ap redi l ankò, nou pa sèlman yon peyi, We're not simply a men nou country, se yon, but we are, nou pa sèlman yon peyi, we're not simply a men nou country, se yon, but we are a an nation. d'autres termes, In other words, sa ki fè nou Ayisyen, the reason why we are Haitians, se pa sèlman kote nou fèt, it's not only a place of birth, men se kòd familyal, but our brotherhood, lyen fratènèl the link of ki brotherhood konekte nou youn ak lòt. that connects us to one another. M ap redi l ankò, I'll say it again. sa ki fè nou Ayisyen, What makes us se Haitians, pa sèlman kote nou fèt, it's not only our place men of se birth, kòd familyal, but our link of se brotherhood. lyen fratènèl It is the link of ki brotherhood konekte nou youn ak lòt. that connects us to one another. Nou bezwen rann nou kont We need to realize ke kèlkeswa kote nou ye, that regardless of where we live, kèlkeswa jan nou eduke, regardless our level of education, kèlkeswa sa nou posede, regardless of what we possess, nou tout all of us, se yon sèl pèp. we are one people. Ann nou di yon sèl pèp. Say one people. Ann nou di yon sèl Say pèp. one people. Ann repete, yon sèl Say pèp. one people. Redi l ankò, yon sèl pèp. Say it again, one people. Pa gen yon Ayiti pou moun ki anndan, yon lòt Ayiti pou moun ki deyò. There's not a Haiti for those who live inside and another M ap Haiti for redi l the ankò. outside. I'll say it Pa gen again. Ayiti pou moun ki anndan There's not a Haiti for those e yon inside lòt Ayiti pou moun ki deyò. and another Haiti for those outside. Genyen yon sèl Ayiti. There's one Haiti. Rale fòs ou di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Pa gen yon Ayiti pou moun ki konn li. There's not some a E Haiti yon for lòt those who are Ayiti pou hearing moun ki pa konn li. and for those who cannot read. Genyen yon sèl Ayiti. There's only one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Ann nou di yon sèl Say Ayiti. one Haiti. Pa gen yon Ayiti There is not a Haiti pou boujwa avèk cheve swa. for the bourgeois with nice hair. E yon lòt Ayiti pou malere k ap kreve. And another Haiti for the peasantry. Gen yon sèl Ayiti. There's only one Haiti. Ann nou di yon sèl Ayiti. Say only one Haiti. Ann nou di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Ann nou di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Ebyen, pi bonè nou konprann sa. Where did we get that? Pi bonè n ap kòmanse mete tèt nou ansanm. The sooner we get that, we will understand. Pou n konpòte nou kòm yon sèl pèp. So we can start behaving as one people. Mwen di pi bonè nou konprann sa. The sooner we understand that, Pi bonè n ap kòmanse mete tèt nou ansanm. The sooner we'll get our heads together. Kèlkeswa kote nou ye. Wherever we may be, An Ayiti, in Haiti, oubyen andeyò d Ayiti. or outside of Haiti, Jan nou mache jodi a. The way we are today, Kòm yon pèp, as one people, kòm yon nasyon, as one nation, n ap met tèt nou ansanm. We're gonna get our heads Pou n together rezoud pwoblèm nou ansanm. to resolve our problems Leve men w anlè, di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Di l pi fò, di yon sèl Ayiti. Say one Haiti. Wi, pou yon nouvo jou louvri. Yes, for a new day to come. N ap bezwen viv ansanm. We will need to stick together. Men se pa sèlman sa. But that's not all. N ap bezwen reve ansanm. We will need to dream together. Travay ansanm. To work together. Soufri ansanm. To suffer together. E si sa dwe fèt, And if it be, menm mouri ansanm. Even die together. Konbyen moun ki kwè l konsa? How many people believe that? Ah! Hey. Gade twa moun kote w di ansanm, ansanm. Look at three people and say, Di we're ansanm, together. ansanm. Say, we're together. Repete ansanm, ansanm. Say it again, we're together. Redi ansanm, Say it again, ansanm. we're together. Nou vin nan mach la jodi a. We have come to this march today Pou nou pran responsabilite nou. To take our responsibility Piblikman. Publicly. Nan zafè peyi nou. Regarding the matters of our nation. Mwen di nou vin nan mach sa jodi a. I said we've come to this march today Pou n pran responsabilite. To take our responsibility Piblikman. Publicly. Nan zafè peyi nou. Regarding the matters of our country. Paske nou konprann yon verite. Because we understand this truth. Nou konprann yon verite. We understand this truth. Verite a se sa. The truth is this. Nou tout pa koupab. We may not all be culpable, Men nou tout responsab. But we are all responsible. Mwen di nou tout pa koupab. I said we're not all culpable, Men nou tout responsab. But we are all responsible. Di l avè m, nou tout pa koupab. Say, we may not all be culpable, Men nou tout. But we are all, Nou tout pa koupab. We may not all be Men nou culpable, tout. But we are all, Nou tout. We are all Nou responsible. tout. We're all responsible. Nou tout pa koupab. We may not all be guilty, Men nou tout responsab. But we're all responsible. Nou tout responsab. We're all responsible. Paske se nou menm sèlman. Because it is only we, Ayisyen òdinè, common Haitians, ki ka bay yon repons dirab e veritab a peripesi peyi Dayiti ap pase. Who can give a definite and durable response to the Haiti's Se nou, dilemma. sèlman nou menm. Only we, Sitwayen òdinè, ordinary citizens, ke m rele lè Amos, that the Amoses, ki ka bay yon repons dirab e veritab that can give a definite and durable response avèk kalamite peyi Dayiti. To the calamity of Haiti. Pandan plis ke 200 lane, For more than 200 years, n ap plede poze menm kesyon. We've been asking the same questions. Kisa politisyen yo ap fè? What are the politicians doing? Kisa boujwa yo ap fè? What are the bourgeois doing? Kisa kominote entènasyonal la ap fè? What is the international community doing? Men n ap poze move kesyon. But we're asking the wrong question. Kesyon an se pa kisa boujwa yo ap fè. The question is not what are the bourgeois Kisa doing. politisyen yo ap fè? What are the politicians Kisa doing? kominote nasyonal la ap fè? What are the international community Kesyon an doing? se kisa nou menm. The question is, what are we? Kisa nou menm? What are we? Kisa nou menm? What are we? Kisa nou menm n ap fè? What are we doing? E se vrè kesyon an sa. And that's the real question. E m santi jodi a, And I feel that today, nou kòmanse poze tèt nou kesyon sa. We're starting to ask ourselves this question. E nou kòmanse bay repons a kesyon And we sa. start to give response to this question. Mezanmi, ann nou klè. Well, let's be clear, dear friends. Nou pa ka lage avni nou, We cannot commit our lives, fanmi nou, our families, lavi nou, our lives, nan men de twa malfini. Into the hands of a few opportunists. Listwa aprann nou History has taught us ke gran chanjman nan yon sosyete that significant changes in society pa fèt are not done toutotan sa ki pi ba yo until those who are lowly pa leve kampe do not rise up pou yo pran demen yo ak demen. Take full charge of Di m ap tomorrow. pran demen m ak demen. Say, I'm gonna take full charge of Di my m ap pran destiny. demen m ak demen. I'm gonna take full charge of my Di m ap pran destiny. demen m ak demen. I'm gonna take full charge of my M p ap destiny. lage l nan men. I won't commit it it to the hands boujwa, of the bourgeois ni politisyen, or the politician ni kominote entènasyonal. or the international Jodi community. a, Today, mwen vin pran demen m ak de men. Come to take my destiny by my hands. Si w kwè sa, di glwa. If you believe, say glory. Pou nwa te ka gen menm dwa avèk blan Ozetazini, For the blacks to have the same rights as the whites in the U.S., se te yon koutiryè, it took a seamstress, yon fanm òdinè, an ordinary woman, ki te refize bay plas li nan who yon kamyonèt. refused to give up her seats in a bus. Jou sa, That day, fanm sa ke yo te rele Rosa Parks, that woman named Rosa Parks, li te leve kanpe she stood up pandan l te chita. while she was sitting down. Pou revolisyon ayisyèn nan te eklate, For the Haitian Revolution to explode, fòk te gen yon esklav nan plantasyon Breda it took a slave from the Breda ki plantation te leve kanpe pou l deklare, who rose up and declared, Je suis né esclave, I was born a slave, mais la nature m'a donné l'âme d'un homme but libre. nature gave me the soul of a free man. Mezanmi, Ayiti n ap chache a, Dear friends, the Haiti we're longing for, li p ap sòti nan syèl pou l tonbe atè. it won't simply come down from heaven to Wi, this n ap earth. bezwen priye. Yes, we'll need to pray. N ap bezwen priye pou fòs. We'll need to pray for N ap strength. bezwen priye pou gras. We'll need to pray for grace. N ap bezwen priye pou entèlijans. We'll need to pray for intelligence. Men apre nou fin fè sa, But after doing that, fòk nou mete men nan pat la we need to put our hands to pou the n fè plow rèv la tounen reyalite. to usher the dream into reality. Tout moun ki kwè sa, di glwa. If you believe, say glory. Di glwa. Say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. Donk, jodi a, So today, nou vini tankou yon pakèt Amòs. we have come to this march as many Nou vini Amoses, tankou yon pakèt Amòs. as droves of Amoses, Tankou yon pakèt sitwayen òdinè as ordinary citizens ki santi ke nou fè silans pandan twò lontan. who felt that you've been quiet for too long. Nou santi nou fè silans pandan twò lontan. We felt that we've kept quiet for too long. Donk, aprèmidi a, So this afternoon, nou tout kite kay nou, we have all left our homes un peu partout à travers le monde, all over the world pou nou di nou pa ni pwofèt, to say we're neither prophets ni pitit pwofèt, nor sons of prophets, men Bondye rele nou atravè konsyans nou but God has called us through our conscience pou nou pale aprèmidi a, to speak this afternoon epi pou nou di souf pou and to Ayiti. say relief for Haiti. Souf pou Ayiti. Relief for Haiti. Souf pou Ayiti. Relief for Haiti. M pa tande yo, souf pou Let me Ayiti. hear you. Relief for Haiti. Mezanmi m yo, Well, my friends, nou p ap sèlman pale, we won't just be all talk. N ap aji tou. We will make moves. N ap rele moun nou dwe rele. We will call who we must. N ap ekri moun nou dwe ekri. We will email who we must. N ap mache anndan Ayiti e n ap mache deyò Ayiti. We will march inside of Haiti and we will march outside of Haiti. N ap mache jiskaske gwo tonton miray Jeriko ki devan nou yo tonbe plat atè. We will march until the giant of walls of Jericho will fall down flat. Ou bezwen konprann aprèmidi a You need to understand this ke afternoon mach sa, that this march se pa sèlman yon bèl moman, is not simply a social movement, men se kòmansman yon gwo mouvman. but it's the beginning of a revolutionary Mwen di mach movement. sa, I said this march se pa sèlman yon bèl moman, is not simply a social men se pastime, kòmansman yon gwo mouvman. but a beginning of an international Yon gwo movement. mouvman ki pral kontinye pran fòs. A beginning of a movement that will take Pran strength teren, and pran jarèt, and take intensity jiskaske li ba nou rezilta konkrè. Until it gives us Mwen di concrete mouvman sa, results. I said this march, mouvman sa, this movement, l ap kontinye pran fòs, it will continue to strengthen, pran jarèt, to expand, pran teren, to take territory jiskaske l ba nou rezilta konkrè. until we get concrete results. Se yon mouvman It is a movement ki dwe la make, ki dwe kite yon mak monimantal sou listwa. that will leave a monumental mark on history. Nou mache jodi a So we march today nan diferan vil in different cities peyi d Ayiti. in Haiti. Nou mache jodi a We march today nan 10 depatman in the 10 departments e nan diferan vil peyi d Ayiti. and the different cities in Haiti. Pou nou di ke nou dakò angaje nou nan lavi sivik. To say that we will take up our civic duties. M ap redi, pandan nou mache I said while we're nan marching diferan depatman nan peyi in the d Ayiti, different departments in Haiti, nan diferan vil, in the different cities, nou mache pou nou di nou dakò angaje nou, we march to say that we will take nou on dakò angaje nou nan lavi sivik. into our civic responsibilities. Lè lè a rive. When the time comes, Lè lè a rive. When the time comes, N ap sòti pou n vote. We will go out to vote. Kèlkeswa jan sa ye. No matter how treacherous it may be. Paske pawòl Bondye di, Because the word of God says, si w ap gade van, if you look at the wind, ou p ap janm seme. You will never sow. N ap egzèse pouvwa vòt nou, We will exercise our voting power, men nou p ap janm vann li. But we will never sell it. M ap redi l ankò. I'll say it again. N ap egzèse pouvwa vòt nou, We will exercise our voting power, men nou p ap janm vann li. But we will never sell it. Tande sa. Listen to this. Kèlkeswa kote w ye, Wherever you may be, zanmi m yo ki an Ayiti, my friends in Haiti, ou Pòtoprens, or Port-au-Prince, ou Okap, or Okap, ou Jakmèl, or Jacmel, ou Leyogàn, or Léogâne, kèlkeswa kote w ye an Ayiti, wherever you are in Haiti, tande sa. Listen to this. Pa janm kite pèsòn achte vòt ou. Don't ever let anybody buy your vote. Pa janm kite pèsòn achte vòt ou. Don't ever let anyone buy your vote. Vòt ou se avni ou. Your vote is your conscience. E vòt ou se peyi ou. And your vote is your country. Lè yon moun achte, l achte toulède. Whoever buys it, buys both. M di w vòt ou se avni ou. I said your vote is your conscience. E vòt ou se peyi ou. And your vote is your country. Lè yon moun achte l, When anybody buys l achte toulède. They will buy both. Donk, Ayisyen ki an Ayiti, So Haitians in Haiti, vote, vote, men pa vann. But don't sell. Konbyen moun ki dakò ak sa? How many people agree with that? Jodi a tou, Today also, nou menm ki nan dyaspora, we who are in the diaspora, nou vin mache nan diferan vil, we've marched in different cities nan dyaspora, in the diaspora, pou nou di nou menm tou, to declare that we also, nou pral itilize enfliyans vòt nou genyen nan dyaspora pou n konbat pou yon meyè Ayiti. We declare that we will use the influence of our vote to advocate for the betterment treatment of our Haiti. Ozetazini sèlman, And in the U.S. alone, gen plis ke 2 milyon Ayisyen Ameriken ki kapab vote. There are more than 2 million Haitian Americans who can vote. Plis ke 2 milyon Ayisyen ki kapab vote. More than 2 million Haitians who can vote. Nou dwe itilize pouvwa sa. We must use that power. Non sèlman pou byennèt peyi ki resevwa nou an, Not only for the betterment of our host country, men tou pou patri ki akouche nou an. But also for the homeland that gave us birth. Donk, n ap di Ayisyen ki nan dyaspora yo, So we're saying to the Haitians in the diaspora, vote. Vote. Vote nan tout eleksyon. Vote in every election. Vote pou alye k ap goumen pou diyite pèp ayisyen. And vote for the allies we are fighting with. M ap di sa ankò. I'll say it again. Nan dyaspora. In the diaspora. Lè gen vòt. When they're voting time, vote. Men vote. But vote. Pou alye For the allies k ap defann peyi d Ayiti. who are defending Haiti. Vote. Vote. Pou alye For the allies k ap defann diyite ayisyen. who are defending the dignity of our people. Li ap pran moun anndan It will take the people who are inside e moun deyò and those outside pou nou mete men nou ansanm for us to put our hands together pou nou leve Ayiti. to lift up Haiti. Nou vin mache tou jodi a We've also come to march today pou nou di ke nou rekonèt ke gen de, nou rekonèt ke gen de kalite bandi k ap fè ravaj nan peyi d Ayiti. We come to say that we recognize there are two types of bandits wreaking havoc in Haiti. Gen bandi ak sapat yo. There are the bandits in sandals. Ah, apre sa, gen bandi ak kravat yo. And then there are the bandits in suits. De kalite bandi. Two types of bandits. Gen bandi ak sapat yo. There are the bandits with sandals. Epi gen bandi ak kravat yo. And the bandits with suits. E bandi ak kravat yo. And the bandits with suits. Yo pi mal e pi malen pase bandi ak sapat yo. The bandits in suits are more potent and more dangerous than the ones wearing sandals. And those bandits in suits E bandi ak kravat sa yo can only be handled by exterior powers. Se sèlman gwo ponyèt aletranje ki ka jere yo. So we've gathered here today So nou reyini jodi a in all the 50 states of these United States nan tout 50 eta nan Etazini an to urge the United Congress pou mande Etazini Kongrè a to pass the bill. Pou pase. Somebody shout, "Pass the bill." Di pase Kongrè. Shout, "Pass the bill." Di pase lwa. Say it again, say, "Pass the bill." Di pase lwa. We urge the United States Congress N ap mande Kongrè ameriken an to pass the S 396 bill. Pou pase lwa S 396. 96 la. The Haiti Criminal Collusion Transparency Act of 2023. Li rele lwa anti-gang 2023. That will hold these individuals after a thorough, judicious, and impartial investigation accountable for their actions. Apre yon ankèt ki konplè, ki pridan, ki enpasyal, k ap fè yo peye zak ke yo komèt an Ayiti. I said this, the provision of this bill Mwen di pwovizyon bil sa a, should hold individuals si l aplike l, after a thorough, judicious, and impartial investigation apre yon ankèt ki konplè, pridan e enpasyal, accountable for their actions. L ap fè kenbe yo pou zak ke yo komèt. Haiti cannot conquer its giants Ayiti pa ka konkeri jeyan l yo until the wall of insecurity come tumbling down. Toutotan miray ensekirite a pa tonbe plat atè. We've gathered here today Nou reyini jodi a also to advocate pou nou mande for the continuation of the humanitarian parole program. Kontinyasyon pwogram imanitè la. For the continuation of the humanitarian parole program. Pou nou mande kontinyasyon pwogram imanitè la. And to give those who've already come Epi tou pou mande moun ki gentan deja vini yo a pathway to residency. Pou ba yo yon chimen pou rezidans. The United Nations declared recently Resaman, Nasyonzini fè yon deklarasyon that the level of insecurity in Haiti is comparable to a country at war. Yo di nivo ensekirite an Ayiti, li konparab avèk yon peyi ki nan lagè. So it is simply not a good policy to close our doors when our neighbors are fleeing for their lives. Li pa yon bon politik pou fèmen chimen nan pòt, pou fèmen pòt sou nou pandan ke n ap kouri pou lavi nou. Remember Nou dwe konnen that all Americans ke tout Ameriken have immigrant roots. Yo gen rasin imigran. All Americans Tout Ameriken have immigrant roots. Yo gen rasin imigran. You either came here as an immigrant Se swa w te vini kòm yon imigran, or your great-grandparents did. Oubyen gran-gran-paran w te vini kòm sa. But somebody came into this place as an immigrant. So, yon moun gen, yo gen rasin imigran. Therefore, let us extend to others Se poutèt sa n ap mande pou ba yon moso, the courtesy that has been extended to us. Yon moso koutwazi ke ou menm ou te resevwa. Let us extend to others An nou extend a lòt yo the courtesy that has been extended to us. Koutwazi ke yo te ba nou an. We have finally come to this march Finalman, nou vin nan mach sa a to say to the international community, pou nou di kominote entènasyonal la, let us make fair decisions for Haiti. An nou pran desizyon ki pi bon pou Ayiti. Let us make fair decisions for Haiti. An nou fè desizyon ki bon pou Ayiti. And for that to happen, E pou sa ka rive, Haitians who have Haiti's interest at heart must have a seat at the table. Pou sa ka rive, fòk gen Ayisyen ki gen enterè Ayiti ki chita bò tab la. I'm gonna say it again. M ap di sa ankò. For that to happen, Pou sa rive, Haitians who have Haiti's interest at heart must have a seat at the table. Fòk gen Ayisyen ki gen enterè Ayiti ki chita bò tab la. Because if we are not at the table, Paske si nou pa bò tab la, we are on the menu. Nou nan asyèt la. M ap redi l ankò. I'll say it again. Si nou pa bò tab la, If we're not at the table, nou nan asyèt la. We're on the menu. Si nou pa bò tab la, If we're not at the table, lè gwo desizyon yo ap fèt, when the big decisions are being made, lè gwo zotobre ap deside sou Ayiti, when the powerhouses are deciding about lè Haiti, gwo zotobre ap siyen papye, when they're signing the documents, lè gwo zotobre ap negosye, when the powerhouses are negotiating, kounye a y ap pale de yon entèvansyon an Ayiti. They're talking about an intervention for Haiti. Si nou pa sou tab la, If you're not at the lè table, bagay sa yo ap planifye, when they're planning it out, se nan asyèt la n ap ye. You're gonna be on the menu. Si nou pa bò tab la, If we're not at the n ap table, nan asyèt la. We're going to be on the menu. Yo devore nou plizyè fwa deja. We've been devoured many times before. Men malgre sa, nou la toujou. But yet, we survived. Donk, jodi a, nou vin mache nan diferan plas senbolik atravè lemonn antye. So today we have marched in different symbolic sites all over the globe. Pou nou di ak tout gwo zotobre ki vle fè desizyon pou nou, men san nou, jodi a fò yo tande vwa nou. So today we have marched in different symbolic sites all over the globe to say to the power brokers who want to make decisions for us, without us, that today they must hear us. Tout desizyon ki vle, tout otorite ki vle fè desizyon pou nou, All the men san nou. that want to make decisions for Jodi a nou us, vin mache nan tout vil, diferan vil nan lemonn. Without us, we come to march on cities all over the world. Nan 10 depatman peyi d Ayiti. In the 10 departments in Nan Haiti. 50 eta Dèzetazini. In the 50 states in the U.S. Nan plis ke 67 peyi nan lemonn. In more than 67 countries in the world. Pou n di, sèt fwa si desizyon sa a, fò l fèt avèk nou. To say this time around, your decision must be made with us. Paske si w pa deside avèk nou, Because if you're not deciding with us, w ap deside kont nou. You're going to decide against us. Frè m ak sè m yo, My brothers and sisters, lè Jozye t ap antre nan tè Kanaan, when Joshua was about to cross over to Canaan, Bondye te di l, God said to him, Gade. Look, see. Avan Jozye antre nan tè Kanaan, Before Joshua went into Canaan, Letènèl di Jozye, the Lord told Joshua, Gade. Look and see. Gade. See. Di m gade. Say, see. Di gade. Say, see. Di gade. Say, see. Di gade. Say, see. Li di gade. He said, see. Jozye, mwen lage vil Jeriko nan men w. Joshua, I have given Jericho into your hand. Li di gade. He said, see. Mwen lage vil Jeriko nan men w. I've given the city of Jericho in your hand. Pou antre nan tè pwomès la. For you to go into the promised land, Premye bagay fò w wè l. The first thing you must see. Pou antre nan tè pwomès la. To go into the promised land, Premye bagay la fò w wè l. The first thing is you must see. Mwen di fò w wè l. I said you must see. Nou gen yon gran avni ki devan nou kòm yon pèp. We have a great future ahead of us as a people. Men pou nou jwi li, But to seize it, fòk nou wè li. We must see it. Jenerasyon sa, se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Mwen di jenerasyon sa. I said this generation. M ap repete jenerasyon sa. I said again, this generation. Se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Nou nan dezè a. We're in the wilderness. Men nou wè tè pwomès la. But we can see the promised land. Di nou nan dezè a, I said we're in the wilderness, yeah. Men nou wè tè pwomès la. But we can see the promised land. E tè pwomès la. And that promised land Se nouvèl Ayiti a. is the new Haiti. Mwen di se nouvèl Ayiti I said it's the new Haiti. Mwen di se nouvèl Ayiti. It's the new Haiti. Se nouvèl Ayiti. It's the new Haiti. Donk kesyon m pou ou aswè. So my question for you today. Avan Jozye te antre. Before Joshua went into, Nan tè pwomès la. into the promised land, Bondye te di Jozye. God told Joshua, Èske w wè? Do you see it? Èske w wè? Do you see it? Èske w wè tè pwomès la? Do you see the promised land? Èske w wè nouvèl Ayiti? Do you see the new Haiti? Donk kesyon m gen pou ou jodi a. So my question to you today Èske w wè li? is, do you see it? Tout moun ki wè li di wi, mwen wè li. If you see it, say, I see it. Mwen di èske w wè li? I say, do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote Ayisyen ka mache nan lari. Where Haitians can safely walk in the streets. San yo pa pè vòlè. Without being afraid of being robbed. San yo pa pè atoufè. Or kidnappers. San yo pa pè kidnapè. Or rapers. Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote jèn ti gason nou yo. Where our young boys Ap pote sakado boure ak kaye. Will be carrying backpacks full of books. Olye yo pote sakamen boure ak katouch. And Mwen di, èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Kote agrikilti ap grandi ankò. Where agriculture will bloom again. Kote jaden ap donnen ankò. Where gardens will flourish again. Kote mòn yo ap vin vèt ankò. Where the mountains will be green again. Kote lamanjay. Where food ap lokal, òganik e a ba pri. Will be local, organic, and affordable. Kesyon an, èske w wè li? Do you see it? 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 Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote bat dlo pou fè bè fini. Where trying hard to make ends meet. Kote tout moun ap ka fè yon ti ekonomi. Where everyone can have a bank account. Kote tout sitwayen ka gen yon vi de kalite. Where all citizens can have a better life. Menm jan avèk tout lòt nasyon k ap leve. Just all the developing countries. Èske w wè li? Do you see it? Mwen di, èske w wè li? I said, do you see it? Mwen repete, èske w wè li? I'll ask you again, do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Ki gen bèl wout. With beautiful highways. Ki gen bèl plaj. With beautiful beaches. Ki gen bèl kay. With beautiful mansions. Kote touris ap sòti nan kat kwen latè. Where tourists are coming from all over the place. Pou yo vin konstate bèl mèvèy moun pa janm wè. Come and behold beautiful wonders they've never seen. Èske w wè li? Do you see it? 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 Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote Ayisyen nan Kenskòf tankou nan Kansas. Where Haitians in Kenscoff, like Kansas. Nan Miragwàn tankou nan Monreyal. In Miragoâne as in Montreal. Nan Fò Libète tankou nan Fort Lauderdale. In Fort Liberty as in Fort Lauderdale. Ap mete tèt yo ansanm. Put their hands together. Pou yo konstwi yon nasyon to build a nation k ap fè tout moun sezi. That will stupefy everybody. Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. K ap vin tankou yon paradi. That will be like a paradise. Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote Ayisyen yo pral di. Where the Haitian citizens will say, Ayiti pou Kris. Haiti for Christ. E Kris pou Ayiti. And Christ for Haiti. Ayiti pou Kris. Haiti for Christ. Ayiti pou Kris. Haiti for Christ. Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Kote timoun yo ap ri ankò. Where the children will smile again. Ap jwe ankò. Will play again. Ap kouri nan lari ankò. Will run safely in the streets again. Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Kote lajenès pral chante ankò. Where the young people will sing again. Se nou jenès etidyan. That is a Se nou les grands ou les petits. This is the grand ou les petits. Demain la gloire d'Haïti. Les cœurs joyeux, l'âme fervente. Toujours en avant nous irons. La tête altière.